Bonjou, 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 bonswa. Kòman nou ye? Jodi a m pral montre nou kòman ou ka derape yon blower. Byen fasil, kòman ou ka aprann kondi pou kont ou, si ou gen aksè ansanm avè l. Sa se blower a. Sa se pati òlkiya a ki devan an, kote pèl la ye pou leve palèt yo osinon machandiz la, se jan l rele a. Sa se pati ki pou kenbe òlkiya a, lè ou monte avè l, lè ou desann avè l, li gen chèn. Sa ou ka wè sa sèk, li manke grese. Sa se yon bagay yo mete pou si yon bagay tonbe, yon chay tonbe sot anlè pou l pa tonbe sou ou. Se vrèman gen yon vit. Sa, nou ka wè se yon ansyen. Ann ale, sa se gaz la. Kote yo mete gaz pwopàn nan, se trè fasil. Ou nik vini avè yon bòn nan, si l pa gen, ou retire sa a, epi ou remete sa a, epi ou kenbe bonbòn nan, sa a. Lè ou fin mete sa a, ou nik fè l konsa, epi l ap pi sere. E sa e limyè pou li limen. A! Wi, ann kontinye, chèf la te rele mwen. Eskize, sa e pati dèyè a. Ou ka wè l gen de ti kawotchou sa yo dèyè, de ti kawotchou sa yo dèyè, se yo menm ki vire. E pa menm jan machin, lè w vire l se devan gwo a k vire, non. Se dèyè a ki vire. Ou konprann? Ann fon ti, bon, dèyè sa e motè a, motè a tout la. Ou konprann? Sa e 3 pedal li gen, sa se yon fren. Yon fren ki pa tèlman efikas, men li la pou ede w lè w ap, tankou si w prese, si w ap monte yon kiyè a rapid, e li pran ti tan. Sa se fren prensipal la, depi w frennen l, sa l ap frennen sèk. E sa se pou akselere. Ou konprann? E sa se manèt yo, manèt sa se pou fè òlkiya a fè agoch ou adwat. Sa se pou fè l vin dwat. Lè m pale w de òlkiya, e pou sa, gwo bout fè sa, ann pale de gwo bout fè sa, pou fè l, si w vle fè l devan, ou fè l devan, si w vle fè l dèyè, tankou ou ka bese l, ou ka fè l jan w vle. Sa a li menm se pou leve chay la, sa a premye a, ann di sa e premye pou leve chay la. Sa a se pou ou drese chay la, swa ou mete l konsa, ou mete l, si l konsa, ou fè l konsa, oswa ou fè l konsa. E sa pral depan de nan ki pozisyon ou bezwen l. Sa a se pou voye òlkiya isi ou lòt bò. E, ann ale. Sa se kle a. Sa entèmitente. Sa yo, sa se pou fè l fè agoch, fè avan ou aryè. Sa, se sa ki mennen l. Pa gen lòt bagay. E sa e kote pou moun chita. Sa e sentiwon. Pa janm bliye lè w monte, depi w monte, ou mete sentiwon nan senti w. Konprann? Met sentiwon nan senti w, se vrèman enpòtan. Sa se yon zèl ki kraze. Li te nan pati sa la konsa. Ann ale, nou pral, sa se retwovizè yo, sa pou gade moun k ap vin dèyè w ou non. Nou pral estat li e n ap montre w kòman l byen fasil. Li start, li start, m pral vire volan an e w ap wè, w ap wè e pati dèyè a ki vire. Wè, m vire volan an, se pati dèyè a ki vire. M pral revire l ankò, w ap wè e pati dèyè a. Konprann? E pati dèyè a ki vire, se pa pati devan. Pati devan rete menm jan l te ye. Lè m te di w manèt sa a, se pou monte ou desann nan, m pral montre w. E dlo a se yon ti jan lou. Konprann? Li lou. Fò w monte l pou ba l gaz, pou l pran plis gaz pou l avanse. Paske sa se yon, sa e pa elektrik li ye, sa gen yon gwo motè sou li. Konprann? Se vrèman fasil. M monte, m pa mete sentiwon, men m ta dwe mete l. Ann ale, ou ba l yon ti gaz. Sa a se pou fè l fè avan ou bak. Men sa a se pou drese òlkiya a. Wè? Wè fè a prale? M fè l fè bak. Wè? Ya. Ou drese òlkiya a. Sa se pou fè òlkiya a fè agoch ou adwat. Nou prale di twazyèm nan. Wè? Mwen pou kont mwen, m pa gen lòt moun avè m. E sa e pou leve l, sa pou leve chay la. Wè, l ap monte, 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 l ap monte. Epi retwovizè menm se pou ka gad dèyè. Èske ou gen moun dèyè w? Paske yo toujou di. On vi pi enpòtan ke tout bagay. Sa e pou desann li. Menm nan e pou desann li. Konprann? Men pou estasyone klou a, ou dwe pouse mitan an pou l rete dwat. M drese l ankò. M pral manyen ti bouton sa a. Ou wè sa a, e pou fè l fè bak. Lè w fè l fè dèyè, l fè bak. Ou wè? M ap fè bak la kounye a. Lè w fè l fè devan, l fè devan. Wè? Ya, ou mete l sou brek, epi l fè. Dakò? M espere ke nou konprann.